Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, gras a Dye. Jan nou kapab wè lan, se LK ki tounen nan kay lan ansanm avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se 5 bagay ou pa ka fè devan paran ayisyen. Osinon 5 bagay ou pa ka fè an prezans paran ayisyen. Depi w ta fè yo, paran sa a ap nan gwo chòk ansanm avèk ou. L ap di w ou se yon timoun ki mal elve. Avan m ale pli lwen, mwen vle di yon gran mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne ak chanèl lan, mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou like, e mèsi ansanm avèk ou menm ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa fè m anpil plezi. Nou p ap pèdi tan, n ap antre dirèkteman nan sijè nou. 5 bagay ke nou pa ka fè an prezans paran ayisyen yo. Premye bagay la, se pete, sa nou rele fè van, osinon fè gaz, si nou ka di sa. Ou pa ka fè bagay sa nan prezans paran ayisyen, pou paran an chita epi ou menm pou ap fè gwo pete, pou ap fè gwo gaz ou sou li. Non, paran sa ap nan gwo chòk ansanm avèk ou. Dezyèm bagay ke ou pa ka fè an prezans paran ayisyen, se lè ke w ap chante. Ou vini ansanm avèk gwo bri, paran yo chita, pa egzanp manman w ansanm avèk papa w chita, epi pou w ap chante sou yo. No, yo toujou di konsa timoun pa chante sou granmoun. Twazyèm bagay ou pa ka fè an prezans paran ayisyen, se sifle. Pa egzanp, soufle. Alò, lè ke timoun nan parèt genyen ki konn ap fè yon bwi ansanm avèk bouch yo. M pa vrèman ka fè l non. M kwè se yon bagay konsa. Gen moun ki fè l, moun ki pwofesyonèl nan li a. Gen timoun ki pwofesyonèl nan li. Yo fè l trè byen. Ou tande y ap soufle. Non, paran pa renmen pou timoun ap soufle nan figi yo, an prezans yo. No, sa pa bon. Katriyèm bagay ke ou pa ka fè an prezans paran ayisyen, se kwipe. Kòmsi pou gon bagay la ki pa nòmal, ou chita ansanm avèk paran an, epi li di w yon bagay, osinon ou ta kwipe yon lòt timoun pou parèt an prezans paran an pou w fè No, ou pa ka fè bagay sa an prezans paran ayisyen. Ou ka menm resevwa yon kalòt depi w kwipe sou yon paran ayisyen. Paran ayisyen ou kwipe sou li, l ap di w se yon timoun ki mal elve. Senkyèm bagay ke ou pa ka fè an prezans paran ayisyen, se lè ke de paran chita epi w ap pase, ou ta pase bò kote yo ansanm avèk wòb ou. Pa egzanp, si yon fi ap pase, li gen yon wòb sou li, epi ke wòb moun sa l ap fwote sou paran. Non, yo pa dakò sa. Yo dakò, lè ke w ap pase sou paran, fò ke ou ranje ke wòb ou, fò ke ou plwaye ke wòb ou, pou yo wè se yon timoun k ap pase, pou pase ansanm avèk tout respè. Si w pase, ke wòb ou ap trennen sou yo, yo di se yon timoun ki pa gen respè pou yo. Donk, ou fè sa ke ou vle, ou pa gen respè pou granmoun. Se sa k fè w ap pase avèk wòb ou sou yo konsa. Se senkyèm bagay la. Donk, mezanmi, ajoute pa nou, ajoute pa nou, paske nou konnen ki, kòman paran ayisyen yo ye. Nou konnen, menm si gen kèk bagay tou, paran ayisyen yo, nou ka di se yo menm ki yon ti jan plis difisil lè n ap gade, paske nou pa vrèman fè eksperyans ansanm avèk lòt paran, men gen bagay tou, lè w fè l sou moun vrèman, li pa saj, li pa saj, li pa janti, se mal elve. Menm si paran nou yo, nou konnen yo two, yo trè di ansanm avèk nou, men nou p ap parèt san konsyans pou nou ta di ke lè gen bagay nou fè ki pa nòmal, pou nou di se paske moun nan di ki fè li reyaji avèk nou konsa. Non, pafwa se pa paske yo di non, men se paske yo vle grandi nou, yo vle ban nou yon bon levasyon. M ap mete fen nan videyo a. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pran tan w pou gade videyo a. Mèsi ansanm avèk ou menm ki deja pataje l bay yon lòt moun. N ap retounen nan yon lòt videyo. Babay tout moun!